Cheve a fout gwo nan tèt mwen. M al koupe l genlè cheve a t lakoz tout ti fanm m pale, yo pa ka reponn mwen. M pral chache konn ki bò k gen moun la, m fè yo koupe cheve a mwen. Kite m pran lari. Ayiti a se yon lòt afè men. Alò, m sonje ane pase, m te Ozetazini, fredi nan kò m. Yon moman fredi a ale, se chalè k ap tiye m. A bon, kounye a m ap viv nan ti peyi twopikal, e kòmsi m santi m alèz, men alèz. Ou konprann? Alò, lè yo pale w di ti mòde de Nazarèt la, se yon lòt moun li ye. Alò, li antre nan peyi l vle. Bon, imedyatman, gad kote l ap viv Ayiti. Menm lè l se Ayisyen. Ane pase l te Ozetazini. Sa, li gen 3 mwa la depi l soti Chili, bagay sa yo. Èske e tout moun ki ka fè l? Silvouplè men, yon sèvis m ap mande w baz mwen. Ou konn fè cheve men? Non, m pa konn fè cheve. M konn koupe. Ah ok ok. E cheve m men ba yo konn blòdè epi blòdè men bay yon ti fanm m ap file manzè manzè gèlè pa renmen poutèt gwo cheve a men. Èske ou kapab bay cheve a mwen? Bon, m pa fè sa pou nenpòt nèg non men kòm ou adrese m yon fason pou m adrese w. Ok ok baz. Alò, mèsi anpil. Chita la? Ou mèt chita la, ok. Paske mwen menm, m pa t tèlman bay a moso boutèy, m te konn bay li konsa, m fè ti tchas a moso boutèy. Ou pa t bezwen fè m sa, se sa poutèt jan m wè w ap adrese moun byen mwen. Non mwen, m se yon bon moun, ap fè yo rele m Filoklès tout kote m pase a wi. M se yon bon moun. Men tifi sa baz, m pa ka pa bon sou li menm menn, m pa ka pa bon sou fanm nan baz. Met gran may patnè, met gran may ba yo orijinal yo jere yo. Ah monchè, bay. Depi e bòdè reson ye. Bay ti fanm nan bay mwen menn, genlè poutèt cheve a papa. Depi m fin kling la menn. Ah se pou cheve a ou deja pase menn. Ok baz. M tou di w mèsi davans menn. Alèz, alèz. Gen anpil nèg nan zòn nan papa, e vye moun yo ye menn, vye moun. Yon ti cheve pou nèg la fè pou ou wi. Se pa tout blòdè ki reson non menn. M ap pale avè w depi avantyè, w ap plede, w ap plede kòmsi ou blo m bagay sa yo, m pa konprann la. Di m non, sa k pase bebe? Oh, bon paske m di m te mare, m ap plede. Ah, ki bagay mare sa? Ou pa ka di mare sa, ou pral kay yon matant oubyen yon kouzen w epi ou rive bò kote m lakay la, baz. Pa t twò pa di sa. Bon, m pa menm konn mawozo la menm ou di m di sa. Ebyen mawozo a nan Se bagay non. Men kaka.